Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Danny G Production nan. Jan nou te anonse l la, nou gen yon nouvo show ki n pase sou 2 chanèl, Danny G Production pou YouTube e Good Media Show pou Facebook. Jodi a nou pote yon ti fòmasyon ki trè kout pou ou. Yon ti fòmasyon kote ke nou wè gen anpil pale anpil k ap fèt sou TikTok, kote ke moun k ap viv Chili e moun k ap viv Brezil. E moun ki t ap viv Brezil ki rantre Chili e moun ki t ap viv Chili ki ale Brezil. Sa gen anpil pale anpil se dènye tan. E moun k ap di konsa ke Brezil gen kay, Chili pa gen kay, Brezil gen lajan, Brezil pa gen lajan, Chili gen lajan. Tou sa, nou vin klarifye sa pou ou. Paske menm si w tande peyi a pa gen kòb se vre, men defwa li konn bay anpil opòtinite. E konsa tou, Chili menm, malgre li gen lajan, gen bagay ke l pa gen, men konsa tou li gen anpil opòtinite. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ok fanatik Danny G Production yo, on est de retour. E avan ke nou rantre nan manman koze a, pou nou pote opòtinite de peyi sa yo pou ou, n ap pran ti kout pye nan sipèfisi de peyi sa yo. E Chili li menm, pou sipèfisi li gen 756 950 kilomèt kare, e pou Brezil gen 8 516 kilomèt kare. Sa vle di ou gran timoun, ou janbe lari pou kò w, w ap konprann ke sa m di w la fè diferans la pou mwen epi fè m konnen nan kòmantè a. Ok, kiyès nan peyi sa yo ki pi gwo? Paske mwen menm m pa osi fò dekwa pou m ka konnen kiyès nan peyi sa yo ki pi gwo. Ok, ann pase nan manman koze a. Pou moun k ap viv Brezil, Brezil wi, se yon peyi e moun k ap touche kòb Chili touche 3 fwa lavalè kòb sa, sa ke n pa ka kache l, li verite. Paske moun k ap viv Brezil, salè minimòm se 1045 reais e moun k ap viv Chili, konvèti 1045 reais la an dola w ap wè konbyen li ba w, e moun k ap viv Chili aktyèlman la se 380 000 pèso. Nou konnen sa ki sot fenk moute la premye me a e mwa out l ap 400 000 pèso. A vle di moun Brezil nou gen nan men nou, moun Chili ap fè plis kòb pase nou. Atansyon! Wi, Brezil, Chili ap fè plis kòb pase moun Brezil. Men, Brezil se yon peyi ki bay anpil opòtinite, paske lè w Brezil, afè papye, ou gen sa trè rapid, e se yon peyi ki trè trankil, e pi pezib tou, malgre chak peyi gen kote ki yon ti ki pi cho, konsa tou Chili, gen kote ki pi cho, gen kote ki pi frèt, gen kote ki gen plis pale anpil, tou sa. Men, lè w ap viv Brezil, bis, se empresa ke w t ap travay la ki ba w bis, ou gen katon bis, manje ankò, se yo ba w yon katon manje kote w ap travay la. Sa se moun k ap viv Brezil. Nan zafè lopital ankò, gratis gratis. Sa vle di ke kòb w ap touche nan 1045 reais la, li pa soti ni nan bis, ni nan manje. Dèfwa, moun nan gen katon manje l annik li rantre katon manje l, achte l annik rantre katon manje l. Epi, ba w. Menm si dèfwa tou ou konnen dèfwa manje yon ti jan chè, a vle di ou pa ka kontante w sou katon manje ak egzanp, ou oblije ogmante pou w ka al fè makèt. Men, lè w ap viv Chili, si pa egzanp, w ap viv e w ap travay, ou oblije fè retire kòb ni pou manje, ni pou w ka peye bip. Se diferans sa ki genyen. Ok, n ap pase ankò pou kay. Nan zafè kay, mwen m pa renmen lè y ap di oh Chili pa gen kay, Brezil gen kay. E Chili, si Chili pa t gen kay, pou moun k ap viv Chili, nan konbyen milyon dabitan k ap viv Chili, nan 19 konbyen milyon dabitan k ap viv Chili, e moun sa yo kote yo ye dòmi? Nan lari yo dòmi? Men non mesye, paske chak peyi gen opòtinite pa yo. Brezil ou gen inivèsite gratis, Chili, e m pa tèlman konnen enfòmasyon de sa non, men gen lekòl gratis vrèman, men pou inivèsite a, m poko konnen l. M ap pote plis enfòmasyon pou ou nan dezyèm videyo. Epi mesye, sispann fè diskisyon antre nou paske nou se Ayisyen, nou soti pou de bon, nou pa ka kite de peyi met tèt nou nan, mete nou nan pwoblèm, pale anpil, tout bagay sa yo. Plase tèt nou pou nou viv paske nenpòt kote sou latè beni depi yon moun ye, ou ka fè siksè paske siksè a se nan may ou ye, siksè a pa depann de peyi kote w ap viv. Menm si w Chili, w ap fè milyon 20, Menm si m Brezil, m ap fè yon ti kal kòb, m ka bouke fè siksè avèk sa m ap fè a, paske siksè a se nan may mwen li ye, se pa nan kantite kòb ke m ap touche a. Menm si gen bagay ke pou m envesti, m ap bezwen yon kantite kòb pou m envesti, men pezape m ap rive kote m vle rive a. Pataje l pou plis moun ka wè l. N ap pote yon lòt videyo pou ou, n ap vin pale w de konbyen milyon dabitan k ap viv nan chak peyi sa yo. Epi tou, aprè, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi, tchaw tchaw, geng geng.